M'ab salut tout le monde, m'ab dit tout le monde bienvenue sur la channel là, son privilège, bon Dieu fait nous grâce. Jodhia, verset nous pour Jodhia, c'est Esaïe 41, verset 10. Esaïe 41, verset 10. Pour Bible, la Lili, garde sa parole, bon Dieu dit, parce que tout ça va passer, mais la parole, bon Dieu a prêté éternellement. Jodhia, va le montrer nous, quelques petits détails, nous supposons qu'on est, et vidéo à filmé le mardi après. Ernen Microsoft avèk EMD. E pi tan dout ankor. Qualcomm te ripote Ernen to. On paket lot ankor. Et... Non, non. Qualcomm se pou Mekwidi. An palan de demè. Mwen fime video a jodi. Na pral gade pou nou we. On se gde ti detay. Non ta supose konen. Sou investi nan market la. Fokou konen yo. Ok. Par exemple. Fokoun ki kompanyi. Na ki dat yo ripote Ernen. Par exemple. Pou demè si je ve. Ernen. ba mwen ti ri sa, Demesidiove kap Mekwidi, nou gen yon jiska Vandwidi, sou tet chaje la pi la maket la, pa bli mte fon video live samdian, mte di nou semen sa rapon semen, tet chaje, nou balga de pase, le nou gade Mekwidi, an palan de Demesidiove kap Mekwidi, video apsoti Demesidiove, nou gen pa ket gou kompanyen kap ripote anen yo. Par exemple, nan apremidi, Nous avons Facebook, Meta qui c'est Facebook, nous avons Homme, nous avons Qualcomm, nous avons Cavana, nous avons Research, Ce sont pas qu'un grand compagnie. Okay? Nous avons Altria, pour ceux qui ne connaissent pas, Altria, c'est lui-même qui fait des cigarettes, où les gens qui réduient que c'est mal C'est so, lui-même qui est en tête quand il s'agit de cigarettes. Okay? C'est lui-même qui fait, comment est-ce qu'on aime fumer? M pa konen mou kakou wapre di li, e, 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 men di pon vwe sigaret, pa lafime, se pa la fume se va e pek ap soti. Se li menm, nou gen bo ren ankon, se li menm ki fe kompanyi on seri de avyon, la yapri pote enen demesi di ve, nou gen master kapri ka pote enen. Men sou gade nan ekran, wapre gen yon pati se nan maten, yon pati se nan apre midi. Nan maten, se avan maket la ouvri. nan pouy maket, yo, yo ripote an enan, epi nan e apremidi na le maket feme a 4, epi nou pral gen Facebook, epi nou pral gen kwal kom yo nan, nan kadran la, nou kapap gade yo epi chedisi di si ve nap gen Amazon, son mwen di sa ki an ti jan pi koni Moun plis konen yo, nou gen Amazon, men nou ka ouye nan ekran, si tout fote a investi, wap gade pou wè nan ki sou investi. Nou gen, gen Amazon, ka pripote jeudi si dieve, apre maket feme. Nou gen, gen... e moden nan li menm se nan Martin, se yon kompanyen health ke liye. Nou gen, gen Intel, nou gen Coinbase, Coinbase ou investi la dan wap achete kryptowa, li nan maket la tou, ok? La pripote enen apre maket la feme. E pi nan vandou edi nou genye Ekson Mobo, nou genye Chevron, kompanyen sa yo se lo al fe gaz we Ekson -ma, Mobo make. Son kompanyen ket, okone, defwa genye ti ba ou fe. E kompanyen sa, se kompanyen ta chete e le kako tout moun te bayo do, ok? Tout moun te bayo do an 2020, te fe bon profi sou yo mte vanyo mte meti kobla nan lot kote, men yo ba janm tonen nan pwisan akor. Ok, e, men m stil gen yowi nan iti yef yo. Jodi an la, an tanke ma di, ki video a fime jodi, ma di a sa yo, mwa moutre nou ekran sa, se pou semen kwa vini a palande, Mekwedi, jeudi, vanwedi, e, e Mekwedi 31, jeudi 1, vanwedi 2, le resyo se pou jou sa yo apri poten 1 en, e bin jodi an nou pou el gade pou nou wey. Ki sak te pase Microsoft avèk EMD ki te ripote unen? Pablèm te pale nou? Mwen te di nou maket la pran pil prekosyon paske semen sa gonseri de kompany ka pripote unen se pon jowet liye. D'akor? Nou pral gade pou nou we e sak pase. Jodi an la, nou pral we eske te genye bon nouvel, eske genye opotunite. nan wè l fòn gade, pou nou wè e sak pase joudian, wè mè chè swen sa vè nou, si nou gade la, nan pwè, sa se EMD, okay. apre yon en li repote, ou ka wè flesh la, li soti nan 134, limonter dans 146, il était même revenu dans 150, on connaît market là, c'est dans moment ça très volatile pendant un an après porter, mon y a so parlé e, e, tout ça et gontocal prendre live tout. Si nous checker Microsoft, il y a reporté même là, Microsoft lui même dans car Microsoft vraiment descendre sur même Microsoft, son opportunité encore, on pas bail conseil pour mon investi c'est un moment là ouais, market là monter là descendre et et c'est un an, c'est tout ça il a parlé, tout ça tout il a parlé. Et on paquet de bagaille qui a dit qu'il a rendu, c'est que la remonte encore et qu'on ko, s'en va descendre plus bas. So, si vous regardez là, vous avez et Microsoft prend un coup, et il vraiment descendu, au avez la flèche à côté de la ok? Avant un avant, en an pas reporté, Microsoft était dans 424 dollars, il descend jusqu'à 397, il était même arrivé dans 390, et puis il a fait monter ce qu'on est a là parce que il continue à parler. Disak ap pase kompanyan, i plan yo tout sa, ou ka pabli mdi nou nou ka pon bagay sa yo live. E set jan de ti video sa mte pote pou nou, paske gen bagay fok nou konen yo. So gade nan kadran anko, i le ya pou ipote unen nou supose konen yo pou nou esak pase. Je di amte fon lot model video, i pabli ese pou... Se de videyo m fe la semen, e pi wikend nou live. E ankon wikend nan nou pral pale pou sak pase. Pendan tout semen nan, avèk tout kompany ki ripote 1N yo, e jan note wel nan ikran, nou ka wè, met aki se Facebook, ap ripote 1N Mekwidi si 2431. E pabli m filme video a jodi an, pou m dek a montre nou sak pase nan Microsoft, afèk e m di an, an to dot anko. Men, e Mekwidi, pandan ap gade video an, an katro yon maket la feme, E pi, me tapal ripote 1 eni, e kwal kom, tout san, ou paket log ou kompanyi, master 4 nan matin, son seri de kompanyi, e pi nan mekredi, nan jeudi, janote wel nan ekran, nan pre tout kompanyi kap ripote 1 eni, e kal nap konn koman pou nou posisyone nou. Men pap li, an kon son investi long term ou konn kompanyi, ou kontre le kompanyi an desan se wopotunite li. Abone a chanel la, pata jeli. Pabliye, imgon e, lot tip video map pote pou nou, atlis nou ka goun yi desi toutfwa nou bezwen ritayet, komye kob nap bezwen. E nap realize napwe, mete kob la bank fek bel kane, e li pap kamene nou nan ritaymen. Pabliye, son grase, bon diyo fwo gen chans wap gade video, a mwen menm tom gen chans pou ma fe li son grase liye, anpil gen ta ale, pabliye, Jezu kris apri toune tre bientou, nou ka wè yon paket sinj. Yon paket si yon ki montre yon Jésus palon pou ritounen. Ranje kozo avèk Jésus. Poum kao pa bo an lea. Pa bli se bel fèt wè. Oui? He he he. A la kozi wapè. Sou ba degaj ou pran fò avèk Jésus. Sa li si fè ou wal tomate. Se ton plèzi. Mwen remè nou tout. Radevou pou yon lot videyo. Samdi si moun dioprite nou la vi live a 8èr. Ke moun di benino. Ba bay.